Hola. Bonswa. Mwen. Ou konn konbyen? Oh oh! Mèsi bokou wi. Tèlman m distrè nan telefòn nan wi. An pasan, ou vrèman bèl. Ah, mèsi. Oh manmi. Kòman w ye? Apre sa, sa w regle menm? Ay! M ap pran savon sèlman. Se vre? Wi. E valiz sa manmi? Ah, ou konnen, m te di w m te gen pou m te al fè yon travay, men chans mwen menm jwenn travay la. Se sa k fè m rele w, m vin pase nan devan ansanm avè w pou al nan travay la. Waw! Ou pral nan travay la vrèman. Ale di jan w te di m ou te pral nan travay la, ou oblije al sakrifye vi w vrèman vre poutèt kòb. Ah, ou konnen, m vle pou kontinye al lekòl la. M pa gen lechwa, m oblije ale. Jan w te di m konsa ou te ofri m kè w la, vrèman ou ban m kè w vrèman. M wè sa, men m pa konn pou ou. Felisitasyon bebe. Kòm ou rele m, m avanse la. Apresye l. Non pa m se Bondye. E ou menm? Non pa m se Jenny. E vre Jenny, waw, ki bèl non Jenny, yon bèl non. Plizyè fwa m kanpe la, m ap pase la souvan. M ta anvi rele, m toujou pè rele. Se yon djab mwen ye? M pa pran pou yon djab non. Jodi a m deside m rele m pou m di w sa m gen nan kè m pou ou. Tout fwa ke w ap pase la m ap wè w. Ou se yon bèl fanm. Waw. Oh. Kounya kè m kontan wi. Oh, kè m pa t kontan. M pa ta wè w sanble kontan. M pa manti anyen la non. M gen yon e m pa wè sa m manke la non manman. M kontan sa. Ou di w poko grangou. Non. Ki bò sou ou di w ap manje ankò? M pa sou. Ou k ap sou. Non m pa konn sou. Mwen avèk frè nou konn ap bwè la, nik sou m pa janm sou. Ou t ap janm di. An palan de sa, kite m rele sèvant lan pou vin avèk yon ti kòb pou yon kòb pou la. Hey. Purchase your track today. Yo, sa son true story, true story my nigga. So, se istwa vrè, yon istwa ki reyèl. You know? Itoudi, I'm there. Yega! Sample. Nègo. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te.